pran ti fòmasyon tou piti. Men se sur le tas. Se eksperyans ki pral ba w matirite dan metye sa a ki pral fè ke moun pran w o serye. E sa k fè jisteman anpil moun pran m o serye. Gen de moun ki pa vle wè Guerrier Henry a ditou men l di fò m tande l. Fò m tande analiz misye, fò m tande kisa l pral di kòm enfòmasyon paske lè misye di yon bagay se vre. Men se vrè. E mèsi manman, mèsi papa paske bay manti an tou l fè pati de petèt edikasyon anpil moun, jan yo paran yo leve yo. Radio Mega. Yè m t ap pale de kesyon Dèmalòg la. Sa w wè m te di nan kesyon 153 milyon an pou kat la? M menm ka di ki moun ki te la. Bon, senatè a ekri m yon tèks dayè, se yon nèg ki ekstrèmeman elegan. Gen de moun ki ka gen tout kalite kritik, men lè misye pa yon nèg ki pral goumen a jounalis. Youri pa konsa. Youri pap goumen. Youri Latortue, Joseph Lambert. Nèg sa yo pap janm al goumen a jounalis. Swiv sa pou wè. Nèg sa yo pa nan goumen a jounalis. Ni al nan batay paske yo konn yo konn pwisans sa a. Zouti sa a jisteman ki devan bouch mwen an, nèg yo konn fòs li, kapasite l. Mwen salye estrateji yo. Tou sa se pou m di ke lè w wè m ba w enfòmasyon, m gen sous mwen. E m pa kontante m ke de moun ap vin ban m yon enfòmasyon pou l vin di m ke entèl tèl bagay. Non, m di non. Èske gen lòt eleman ou ka ajoute? Èske gen de moun ki ka temwanye sa w di la? Wi, kiyès pa egzanp? Menm jan nan bagay tè Renold Georges la. Se pandan m ap pase dan vil Kap Ayisyen, ou wè m pral di nou nan bagay Renold Georges la. Pandan m ap pase nan vil Kap Ayisyen, epi Jovenel Moïse pral fè yon konferans. E ke kòm konferans lan se te yon bagay rejyonal ke l te ye, epi anvan konferans lan fèt, m tou poze Prezidan Jovenel Moïse kesyon sa sou afè tè Renold Georges la, epi l reponn mwen. E pa kòmsi m ta di w se de bagay kòmsi. Men sa k pase, prezidan gen de bagay l ap di nan mesaj l ap adrese a nasyon an, gen de bagay li p ap di tou. Men gen de bagay, lè jounalis poze l kesyon off record, l ap di yo. Enben l te reponn wi sou kesyon bagay tè Renold Georges la. Se sa k fè m te alèz wè Renold Georges tèlman yon ti jan konnen ke Guerrier Henry an matyè d'information se la sûreté sûre. Epi l pa gen chwa, li tonbe voye moute. Pale de ti anvlòp. Bon, mwen m de tanperaman, ti anvlòp yo se chèk, ò mwen m pa janm resevwa bagay konsa. Si l te pale de gwo anvlòp konsistan, e te mwen menm, e mwen l t ap ye. Men afè sa istwa de ti anvlòp la, gade moun k ap pran, Guerrier Henry se gwo anvlòp, bèl anvlòp jòn, konsistan, lou. Sa vle di ke an matyè d'infòmasyon, lè m ap bay enfòmasyon, m tande byen sa m di. Epi ou konn sa m renmen an, se ke m pa janm pou kont mwen petèt lè enfòmasyon ap bay. Gen lòt moun ki toujou la. Gen lòt jounalis ki toujou la wi. Sa ka rive ke certains d'entre eux n'ont pas assez de courage pour diffuser l'information. Men se pa ke enfòmasyon m difize non, se pandan m ap pale, w ap fè yon analiz sou yon kesyon, epi ou fè, ou rale yon eleman. Ou rale yon eleman konèks epi w mete l ladan l. Li pa fòseman enfòmasyon. Si m di, pa egzanp, m ap fè yon emisyon kote m ap bay enfòmasyon, m p ap menm analize non, paske m gen ase denfòmasyon pou m bay san analiz, san kòmantè non plis. Bon, m kite sa pou Peterson Blaise, ki kanmenm se prezantatè jounal Maten Mega a, ki bay enfòmasyon. Men mwen, m ka fè tout, m ka fè yon boukante lapawòl, epi m bay nouvèl sèlman, enfòmasyon sèlman, san kòmantè. Paske gen bagay pou di. Sa vle di, lè m te pale de 153 milyon dola nan kesyon Dermalog la, m gen sous, e yo di m ki moun ki te la. Gen de ansyen senatè ki te la tou lè negosyasyon koze a t ap pale, epi peryòd. E gen lòt jounalis tou ki te konn enfòmasyon sa a lè yo t ap poze kesyon yo. Yo la! Nou pa pral atake pèsòn moun, eksetera. Menm jan gen de jounalis tou, nan kad yon ankèt ke nou t ap mennen, si w sonje, youn nan rezon ki fè, pa egzanp, Jovenel Moïse pa janm ale Akayè, si gen yon rezon tou ki fè ke li mete, ou wè l pran gwo sanksyon, oubyen pa sanksyon, li deside pa rekondwi Rosemila, se pou yon rezon byen senp. Men gen jounalis ki konn enfòmasyon sa wi. E se yon gwo bagay wi. Ou wè m pa di l. Jounalis la men ki sa jan l ye. Li gen dwa gen enfòmasyon epi l deside pa pataje l. Ou dakò? Men paske gen de enfòmasyon ke w genyen. Se menm Claven, se yon talk show m gen la, hein. Ki pa fòseman respekte tout règ jounalistik yo. Se yon talk show m gen la. Menm si, jan m di nou an, pa edikasyon, m pa gen pou m bay manti sou pèsòn. Boukante lapawòl. Men Jovenel Moïse, jou Rosemila te, m kwè 2018 e sa? Te fè gwo deklarasyon Akayè a, misye te sezi. Bagay la te deranje misye. Jou lè Rosemila te frape pye l fò nan Akayè a. Ben, yo te fèk debloke yon gwo lajan pou li tou wi. Bagay sa deranje. Oubyen yo di genlè kòb la l pa t jwenn. On parle de 23 millions de goud. Sa vle di kisa? Radio Mega. Si jounalis an Ayiti t ap pale, t ap bay enfòmasyon, t ap di bagay sou de moun isit, ou genlè panse peyi sa te ka kraze nan men w la wi. E konnen n pa konnen. Gen ba. Epi, ou wè nèg la alèz, l ap di w ke tèl jounalis se machann mikwo, eksetera. Monchè, ou di sa w vle. Bon, talè m ap gade m sou yon moto pou m vin la, pa egzanp. M ap gad sakrifis m ap fè pou m rive la. Epi m di tèt mwen, bon, m gad tout sakrifis m ap fè pou m rive la. Epi pou yon nonm kanpe l di w se yon machann mikwo. Monchè, m se yon bon machann, hein. M ap gad sakrifis, wi, pou m rive la on time. Epi nèg la di w, machann mikwo. Se menm jan tou m konn de sakrifis de machann k ap soti Degàn, de machann k ap sot Koupo, de machann k ap soti tout anndan Tou Bouvye, Bwa Mari, de machann k ap soti anndan Pwosi avèk yon panye pèsi m pa konnen oubyen jan yo rele pwawo. Pou l ap file janbe rivyè 3 zè di maten. Ou genlè panse bagay machann nan se yon bagay dous li ye. Kounye a, erezman yo gen ti telefòn, dèfwa. Yo pa menm gen chaj menm. Yo, lontan se te lanp. Lè w voye leve 4 è di maten, ou gade yon nenpòt, sa gen moun konn di lougawou wi. Ou gade ou wè nenpòt, epòk m Bèten, m abite Bèten, epi ou konn leve maten bonè pou w al lekòl, ou voye je w, ou wè yon trantèn de lanp ap desann machann wi, k oblije leve granm maten. Se pa de moun ki fè sakrifis non. Ou genlè pran machann nan kòm yon jwèt hein. Fada Jean kòman w ye? M konfime l pou ou. Wi Falda, tu vas bien? E wi. Ou konprann? Sa vle di ke afè machann nan pa piti. Gen de gwo sakrifis pou fè hein. E sa k fè sa pa sipoze deranje pèsonn moun. M di tout jounalis ke yo trete w de machann mikwo, ça ne dérange pas. D'ailleurs, tu travailles. Jean Marie! Frankel Daverna, frè m. Konsiltan pa m, kèk tan w pa ban m konsiltasyon. Ou konprann, se pa bagay ki piti, hein. Men, si w ap evalye oubyen w ap pran tan pou tande chak grenn moun ap di, sa ap di de ou, ou p ap avanse. Paske chak bagay yon moun di de ou, si w al pran tan pou reponn, ou p ap avanse. Kite yo di sa yo vle epi avanse. W ap avanse. E mèsi Bondye paske n ap avanse. Nou vrèman ap avanse. Jodi a, m pral pataje sa ansanm avèk nou. M espere ke Frenel Innocent ap koute emisyon sa a. Sergo Julmis tou. De twa nèg ke m konnen ki di yo p ap janm fè kat dèmalòg la yo menm. Lè konsa m ri. Kite politisyen ap manipile nou. Enben jodi a gon gen de zen k kòmanse pete piske dènye nòt, si w vle, sikilè ke Ministè jistis met deyò pou l di lòt ansyèn kat idantifikasyon nasyonal la, li pa valid ankò, li ekspire. Jodi a gen de moun ki nan kouri k al fè de tranzaksyon epi yo di moun nan ti kat sa a, ansyen kat sa a yo p ap pran l. E pa dat mwen konnen y ap fè kat sa a ke moun rele kat dèmalòg oubyen jan yo rele l la. Men moun yo koute w kòmsi de moun k ap di tout kalite pawòl si w fè kat la, epi kat yo nan pòch yo wi. Ban m ba n nouvèl. Pi fò nèg ou wè ki di ke yo dan lopozisyon, epi y ap di w kat dèmalòg pa bon, kat nèg la nan pòch li. Mwen menm kat pa m nan m fè l kèk tan. Kouman pou m ta fè on sitwayen on peyi, m ap viv nan on peyi, m pa bezwen konnen ki kalite leta, ki moun ki nan tèt leta a. Si se Jean Bertrand Aristide, René Préval, regrete memwa, oubyen Michel Martelly, oubyen pa egzanp André Michel ki prezidan, oubyen Marjory Michel ki prezidan, oubyen se Jean Charles Moïse, kèlkeswa moun ki prezidan an, men depi se leta ki inisye yon aksyon, ki mande pou fè yon bagay, mwen menm jantiman kòm sitwayen m fè l. Bon, kat pa m nan pòch mwen. Bèl ti kat. Kontrèman avèk ansyen kat la, m te gen yon foto m fè sou li, figi m parèt tankou yon figi boule, men la, quand je regarde cette carte et foto m ki sou li, monchè Guerrier Henry, très gentleman. Oh, wow. Radio Mega. Wè, gade, regarde, ou wè? Gade, byen chita, byen kanpe, ti bab mwen byen fèt nan ti bagay mwen, epi kat la sanble yon bagay entènasyonal. Regarde, hein? Byen bòzò, byen chita, epi moun ap di, wi, wi, ti bagay la. Non. Jodi a, kèlkeswa kote m rive, pou m fè yon tranzaksyon, enben, mwen retire kat mwen jantiman, ki pa koute m yon pyas, hein. M fè ti kat mwen menm jan ak tout sitwayen. Dayè, lè w ap pati tou, yo mande w ID, ou annik lonje kat ou jantiman, yo gade, li gen tout kalite sekirite. Paske fò m di w, nèg ki fè kat sa yo, m kwè dèmalòg la, e li ki fè paspò a tou. Konfime sa pou mwen, silvouplè. Se menm konpayi yo a. Dèmalòg la e pa yon konpayi jan nèg ap eksplike w la, non. Bagay serye. C'est une compagnie allemande, reconnue internationalement kòm yon bagay serye. Kounye a nèg ap di tout kalite bagay, kat pa bon, mwen menm, men ti pa m nan nan men m la, j'aime, j'adore. E look mwen gen ladann nan kon ti jan enteresan. Kontrèman avèk ansyèn kat la, gade pou wè, men wè Marcel, gade, regarde, tu vois, c'est quelque chose d'extraordinaire, hein. Bon la je m'aime wi, son bagay serye wi, hein. Epi moun nan ap di w konsa, pa fè kat, pa rive pa fè kat, et cetera. Bon, men jodi a, gen de moun ki nan kouri. Ou pa goumen a Leta. Leta pa n nan, nou gen yon bann bagay ke n ka repwoche l. Men, an matyè de desizyon, Eric Jean Baptiste toujou gen yon bagay li di m, bra Leta a long. Lè Leta anvi atake w, si Leta mete de prensip ou pa respekte l, vle pèsekite w, monchè, l ap pèsekite w anpil. Ok? Dakò? Kèlkeswa jan w vire l la. M gen yon zanmi ki di yo peye m. Ok? E, men misye toujou tande m wi, frè m li ye wi. Ok? Sa vle di ke mwen menm kòm sitwayen m gen kat mwen nan men m. Jodi a gen de moun k al fè tranzaksyon, ok, ki an sitiyasyon difisil, yo di yo p ap pran ansyèn kat la. Men sa sa koute w fè kat la? Valè fwa moun fè kat epi yo pa al vote. Dayè se pa yon kat elektoral. Se la carte d'identification nationale. Se li menm ki idantifye w kòm sitwayen. Menm jan dominiken an gen cédula l. Li genyen cédula a ki kat ki idantifye l kòm dominiken. Li genyen tou pèmi kondwi l e l gen paspò l. Men paspò a se yon dokiman de vwayaj. Se sa n ap eksplike moun yo. Lè yon moun gen yon pèmi kondwi nan men w, se li ki pèmèt ke w kondwi, se relasyon sa a ke w genyen kòm chofè avèk Leta. Paspò, se yon dokiman ke w genyen, se yon pyès ou genyen ki pèmèt ke w vwayaje. Men ou gen yon grenn kat ki idantifye w kòm sitwayen peyi a, se la carte d'identification nationale. Ke malerezman gen de moun ki di tèt yo, yo p ap fè kat. Ok? Moun Mafran m yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout gen ti kat nou nan men yo deja. Ok, mèsi anpil. Gon zanmi ki di m se pa Dermalog ki fè paspò a. E, trè byen. Ok? Sa trè enpòtan. Men m espere ke. Mèsi anpil, Yves. Sa vle di ke jodi a, kòm sitwayen, ou sipoze retire kat idantifikasyon nasyonal ou ki diman idantifye w. Paske lontan nou te konn kritike Leta, Leta pa vle bay pyès. Yo pa vle bay moun yo ak de nesans, eksetera. Bon, kounye a gen de efò k ap fèt kanmenm. Antre nan chema a, epi pou kapab kontinye fonksyone. Ok, mwen menm, men d'autre part, fò n di ONI, fò n di ONI, gen de moun ki genyen 2 mwa, 3 mwa depi ke yo fè kat yo, jiskaprezan yo poko ka jwenn li. M pral ba w yon egzanp. Li pa ta sipoze yon moun ap soti Malanga, si w vle, ki nan seksyon kominal Kafou, Malanga li limitwòf avèk Sidès, Mabyal. Pou moun sa sot jis Malanga pou l desann Kafou pou l vin fè kat. Enben, nou ka mete yon estrikti an plas, n al jwenn peyizan yo nan seksyon kominal yo. Piske lè gen eleksyon n al jwenn yo, menm jan nou ka deplase al jwenn yo nan seksyon kominal kote yo ye a, nan seksyon ki pi rekile anndan peyi a n al jwenn yo pandan eleksyon, nou kapab mete de inite ki deplase k al nan seksyon kominal yo, al jwenn peyizan yo pou fè kat idantifikasyon nasyonal la pou yo tou. Menm jan nan Pwible an, nou gen yon sèvis VIP, depi w parèt yo ba w kat la kote w chita a, enben li ka fèt konsa tou. Monte a tout batan klan, tout sa w genyen, epi w al jwenn peyizan an, ou fè kat la epi w remèt peyizan an kat li. Ann Ayiti toujou gon bann monte desann. M sot m di l sa yè. M ale nan Woumano. Yon asirans. Menm kote m chita yo ban m kat la. Menm kote w chita, ou ranpli fòm nan, ou peye kotizasyon w ap peye a, epi yo remèt ou kat ou. Ou ranpli fòm ou, ou peye kotizasyon an, epi 15, 20 minit apre yo di w men kat ou, epi w gen kat ou nan men w. Ou fin gen kat ou, ou antre nan nenpòt lopital, ou antre nan nenpòt famasi. Vwala, ou gentan antre nan sistèm nan. La Repiblik Dominikèn, enben, kout sa nou pa ka fè la. Se menm teknoloji a. Poukisa gen tout goumen sa pou yon sitwayen gon kat? Poukisa gen tout mache prese sa? Jodi a, fò n met estrikti an plas. Epi gon kesyon de livrezon de kat. Lè w ap livre kat la. Se nan goumen. Mesye, sa n ap fè devan an fè l kanmenm. M pa kwè se blan k oblije nou fè sa pou nou la. Gen moun k ap plenn gen de twa mwa pa janm ka jwenn kat la. Sa se detay yo ye. Ok. Sa se yon detay li ye. Ok. Ou fè kat, yo pa ka ba ou l. Demen si Dye ve, mwen espere ke.